Bonjou, bonswa, byenvni sou chanèl mwen an ki se Vasi. Jodi a mwen vin pale de mastibasyon. Toudabò, kisa ki mastibasyon an? Manyèl eksitasyon jenital ekstèn yo nan bi pou yo pwovoke plezi seksyèl. Mastibasyon se yon pratik seksyèl ki konsiste nan lakoz ejakilasyon oswa plezi seksyèl pa eksitasyon nan jenital yo oswa lòt zòn ewojèn, jeneralman lè w sèvi avèk men oswa pafwa objè tankou gode oswa lòt jwèt sèks. Prèske tout mamifè pratike mastibasyon. Avantaj ki genyen nan mastibasyon. Li ranfòse sistèm kè a. Mastibasyon kanmenm ogmante batman kè a, ogmante nivo nan estwojèn, yon òmon ki pwoteje pami lòt bagay. Li ba w konfyans ak tèt ou. Mastibasyon se youn nan fason pou konnen kò ou ak dezi ou anndan kòm deyò, e menm amelyore estim pwòp tèt ou. Mastibasyon favorize somèy, akoz de efè relaksasyon ke andofin sèvo a libere yo gen sou kò a, kò a vin tèlman relakse ke dòmi ka pran moun nan pi fasil. Mastibasyon ede ranfòse etaj basen nan tou de bò gason ak fanm. Gwoup sa yo nan misk ak ligaman sipòte blad pipi a ak anpeche enkonvenyans irin an patikilye. Mastibasyon diminye strès e li pèmèt ou konn kò ou pi byen. Pou fi yo, li ede yo ak doulè kranp nan moman peryòd. Pou gason yo, mastibasyon ka diminye risk pou kansè nan pwostat. Ki enkonvenyans ki genyen nan mastibasyon? Mastibasyon ka tounen yon adiksyon pou yon moun. Lè konsa, li vin tankou yon maladi mantal. Moun nan rive mastibe chak segonn. Moun nan pa ka pase yon jou san li pa mastibe. Li toujou ap chèche yon kote pou l izole tèt li pou l mastibe. Sa vin rann moun nan fèmen sou li menm. Moun nan vin pa sosyab. Lè moun nan mastibe twòp, ki ka vin santi doulè nan peni l, sitou si li fè l brital. Li konn koz pwoblèm koup, mari a konn twouve madanm lan pa ka satisfè li. Pafwa gason ka jwenn gratèl oswa woujè nan peni l. Enfeksyon sa yo souvan lakoz lè w sèvi avèk men sal. Pou fi yo li ka blese vajen yo epi ka lakoz iritasyon akoz twòp fwote. Li ka lakoz enfeksyon anndan jenital yo. Mèsi a chak grenn moun ki te pran tan pou gade videyo sa.